Sa gen 15 an. Ann di 16 an, 1900, 17 an, 1998. Prezidan konpayi an, mwen fè 3 jou anba a. Sekirite mete m deyò. L ap di m, misye, sa w vin fè la a? Sa w bezwen la a? M di non, fò m wè prezidan konpayi an, m bezwen l. Men genlè w fou. Prezidan konpayi an pa yon moun w ap janm ka wè non. Mwen fè, m pase 3 jou m ap pase mizè jiskaske prezidan konpayi an t anlè a, epi gon dènye kote m fè yon efò pou m monte pou m fè misye wè m, sekirite a pouse m, m tonbe sou dèyè. Epi misye wè m anba a, misye di fè misye monte. Lè misye di fè m monte, mwen rive m chita nan biwo misye, m tèlman sote kè m se pip pip, kè m ap bat. Misye di m, m wè w gen, m gen plizyè jou m wè w la, m konn se yon nèg ki te vin mande ou ye. M di non, e pa mande m vin mande non. M vin achte dlo nan men w pou m al vann nan Nòdwès. Paske poukisa m te chwazi al vann dlo nan Nòdwès? Madanm mwen t ansent premye pitit fi m. M te bezwen achte yon boutèy 5 galon dlo nou wè yo. Lè m ale, yo mande m 85 goud pou li. E menm boutèy dlo sa a t ap vann 20 goud nan Pòtoprens. Mwen di se pa posib. Yon dlo pa ka vann nan Pòtoprens 20 goud pou l ap vann 85 goud nan Nòdwès. Lè m rive, misye konprann m te vin mande l 20 boutèy, 30 boutèy. M di misye m bezwen achte 1000 boutèy dlo. Misye di kòman 1000 boutèy la? M di wi, kòb mwen nan pòch mwen, dlo w nan men w. Misye di w si sa w di a? M di wi, m bezwen 1000 boutèy. 20 goud wi. M al vann li 40, paske yo t ap vann li 85 goud. Mwen gen yon fanmi m, m te jèn, trè jèn, ki wè m avèk dlo a sou do m k ap travèse. L al antre anndan, l rele mari l ki se te yon medsen, li kriye, li di, Men misye nou depanse yon bann kòb nan inivèsite pou li, men se dlo l ap pote. Sa vle di yo pa t konn sa k te nan tèt mwen. Epoutan, se yon etid de mache m t ap fè pou m te fè yon izin, paske m pa t gen kòb pou m fè etid mache a. Jodi a, apre 17 an, se mwen menm ki gen 85 pousan mache sa a, m bay tout depatman an dlo. Rèv ou, se la a pou l ye. Rèv ou, se pa on moun ki pou vin di w men ki wout pou fè ak vi w. Se ou k pou konn ki wout ou vle fè lavi w.